jodi an la. Anfèt, jodi an m pa t sipoze pou m te fè videyo, m fè yon ti sòti, epi pandan m nan lari an, m ap mache ansanm avèk yon zanmi m, epi ide videyo a vini nan tèt mwen, m di bon, poukisa pou m pa fè l? Donk, m tou pwofite fè ti videyo a pou nou. Anvan m kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap mande nou pou nou abòne nou ansanm avèk chèn nan, mete yon jèm anba videyo sa, epi pataje l ansanm avèk zanmi nou. Jodi an la, mwen la ansanm avèk nou pou m vin pale nou, se yon kesyon, anfèt se yon kesyon li ye. Se èske w kouche ansanm avèk yon moun ke w renmen deja e yon moun ke w pa renmen deja? Ki diferans ou fè nan sa, kouche avèk yon moun ou renmen e yon moun ke w pa renmen? Mwen, diferans pa m, lè w kouche ansanm avèk yon moun ou pa renmen, ou bezwen pou sa fini vit, ou bezwen moun nan voye byen vit. Dèfwa w konn pa menm voye menm, ou pran pòz ou voye jis pou sa ka fini, pou w al lakay ou, ou sinon pou w al kouche pou w dòmi. Kontrèman ansanm avèk lè w kouche ansanm avèk yon moun ou renmen, bagay la rete. Ou vle pou bagay la rete la. Ou pa vle sa fini. Epi gon emosyon, gon bagay nan mitan nou, yon chalè ki genyen nan mitan nou. Nou toulède ap swe, youn nan nou pa vle sa fini, a chak fwa nou pral rive nan yon limit pou nou ta voye, nou kanpe, swa n chanje pòz, osinon nou chanje, n ap chanje pòz kanmenm paske nou pa vle voye. Donk mwen sa se diferans ke m fè ladan l, lè w voye, lè w kouche avèk yon moun ke w renmen e yon moun ke w pa renmen, gen plis plezi, gen plis anbyans lè w ansanm avèk moun ke w renmen an epi w pa vle fini. Kontrèman avèk lè w pa renmen moun nan, se de tap ou bezwen bay moun nan pou moun nan ale, pou sa fini, sa nève w, ou an kolè, ou fini epi imedyatman ou fin kouche ansanm avèk moun ke w pa renmen an, ou pa bezwen l kole sou ou nan kesyon vin fè ti bo pou ou aprè, patati patata, ou pa nan bagay sa yo. Lè w ansanm avèk moun ke w renmen an li menm, aprè n fin fè ti sèks nou, gen ti bo aprè, gen ti touche aprè, jiskaske nou al dòmi. Donk, m pral eseye poze de twa moun nan lari an menm kesyon an pou m wè repons yo pral ba nou, si y ap wè l menm jan ansanm avèk mwen, osinon y ap gen repons pa yo sou sa. Rete branche pou nou wè repons lòt moun nan lari yo. À tout à l'heure. C'est quoi la différence? C'est quoi la différence quand tu couches avec une personne que tu aimes et une personne que tu aimes pas? C'est quelle différence que tu fais? Je couche pas avec une personne que j'aime pas. Quand il y a d'amour, quand il y a pas d'amour. Il n'y a pas de sexe sans amour pour moi. Ok, merci. Coucher avec une personne que vous aimez pas. Bah, moi, non. Parce que la question c'était si vous avez déjà couché avec une personne qu'on aime puis une personne qu'on n'aime pas, ça serait quoi la différence? Non. Ben, yo, ton pussy vient pas wet, là, si t'aimes pas la personne. Bro, c'est simple de même. Comment tu peux squirt, genre, si la personne, tu l'aimes pas? Genre, ton pussy, genre, oui, mais comme, y a rien, tu comprends? Ok. C'est comme, t'as hâte que ça finisse. Bon. Bonjour. Salut. As-tu déjà couché avec une personne que tu aimes? Que j'aime, oui. Et une personne que tu aimes pas? Que je connaissais à peine. Ok. C'est quoi la différence que tu fais? La différence, entre coucher avec quelqu'un que tu aimes et une personne que tu aimes pas. C'est quelle différence? Je pense que quand c'est quelqu'un que t'aimes, il y a plus de plaisir, puis t'es plus à l'aise de dire qu'est-ce que t'aimes et qu'est-ce que t'aimes pas. Ah, ok. Tandis que quand t'es avec quelqu'un d'autre, c'est plutôt... C'est rapide, c'est ok, oui. Je vois. Je vais s'amuser, puis après. Ok, parfait. Bye. Merci beaucoup. Ouais. Merci, bonne journée. Bye. Pas de problème, bye. Allô? Allô? Créole ou français? Créole. Ok. Bonjour. Èske ou kouche avèk yon moun ou renmen deja? Wi. Ou kouche avèk yon moun ou pa renmen? Ouais. Ki diferans ou fè? Ben, avèk moun ou renmen, c'est sûr que c'est waouh, ça passe bien, ou renmen sa, ou anvi sa, men avèk moun ou pa renmen, ben c'est... Eh! Ok, merci. Merci. Bonne journée. Ah, nou sot poze de twa moun menm kesyon an, nou wè repons moun yo. Kounye a la m ap tann repons pa nou an kòmantè. Mete repons nou an kòmantè epi pa bliye mete yon jèm anba videyo a, epi rete tann plis videyo konsa toujou. Fè m konnen si nou renmen videyo a, e pa bliye mete avi nou an kòmantè. Bye!.